Kounye a la, mwen menm ki pran tan m, m pran san m, m ap met pawòl atè, m ap koze ansanm avè w, hein? Ou pa menm fò lekòl menm. W ap fè mwayèn 3, mwayèn 4 lekòl, m pran tan m, m pran san m, m ap koze ansanm avè w, w ap vin di m konsa, o ba w yon ti tan, ba w yon ti tan. Lè m mande w poukisa ti tan an, o ba w yon ti tan pou w al reflechi. Pou w al reflechi a kisa madanm? W ap fè 3 lekòl, w ap fè 4 lekòl, kounye a ba w yon ti tan pou w al reflechi. A ki sèvo? Non, e pou di m a ki sèvo w pral reflechi an. Kote fè a cho a, e la pou tou bat li wi. Ou pa gen sèvo pou moun reflechi non menm. A vle di kote m vin an, e tou pran m la wi. Kijan w pral reflechi an? A ki sèvo w pral reflechi an? Bon oke, menm si w ta reflechi, bon kisa w konnen w pral di m? O ba l yon ti tan pou l reflechi. Monchè, m pa nan ba w tan pou reflechi tande. W ap reponn mwen, reponn mwen. Epi dayè tou, m pa gen tan a pèdi. Ou pa tou ban m repons la, gade. M tou chache yon lòt moun. O, w ap ba w ti tan. Kijan ba w ti tan an? W ap fè twa kat lekòl ba w ti tan pou w reflechi. A ki sèvo?